Bonjou, bonswa tout moun sou chanèl Jeannot Gilles la, kòman nou ye? Sa fè kèk tan nou pa tande, men jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou ki pral ede w kòman ou ka reponn mesaj WhatsApp yo otomatikman. Menm lè ou telefòn ou ta nan chaj, ou ta nan travay, telefòn nan ap reponn mesaj WhatsApp yo otomatikman. N ap mande ou menm k ap gade videyo sa pou premye fwa, ou menm k ap pase sou chanèl la pou la premyè fwa, abòne nan chanèl la, kite yon ti like, yon ti kòmantè pou nou, pou fè nou konnen ou te pase vizite nou, e byenvini nan fanmi an. E premyèman nou pati, w ap rantre nan Play Store ki sou telefòn ou an, e w ap mete Autoresponder. Ou ka mete repons otomatik tou an fransè. Nou ka wè l deja afiche sou ekran telefòn mwen an la, autoresponder. E ou enstale l la, se yon aplikasyon ki vrèman itil, li vrèman bon. Pandan aplikasyon an ap pran kèk segond pou l fin enstale, n ap mande w abòne nan chanèl la, abòne please, please. Abòne si nou ta renmen plis tutoriel chak jou pou ede w konprann kèk bagay nan telefòn ou, kèk bagay, kèk nouvo bagay ou pa konnen ou ta renmen dekouvri sou telefòn ou. Pa bliye nou menm nou la pou nou ede w, pou fè w ri, pote ti video funny pou ou. Chanèl sa li la pou itil ou jeneralman. Vwala. M ka di aplikasyon an li prèske fin enstale la li menm. Vwala, m panse li enstale la kounye a. Bow, li monte. Autoresponder. Ou klike sou li, ou rantre nan aplikasyon an. W ap klike sou notifikasyon. Notifikasyon. L ap mande pou otorize l, w ap fleche ti ba sa nou wè anlè a la. Ou otorize l. E lè w fin otorize l kounye a, ti plis sa a ou wè a, w ap klike sou ti plis lan. Ou fin klike sou ti plis lan, kounye a w ap di l ok. Kounye a la ou prale nan mesaj abityèl moun konn abitye ekri w, mesaj ou konn resevwa pi souvan. Mwen menm m konn resevwa bonswa, salut, comment ça va? Yon bagay konsa. Jan moun nan konn abitye salye w e moun nan di w bonswa, sa se mesaj moun nan konn abitye ekri w, bonswa. Bonswa oubyen bonjou. Bonswa. Sa se mesaj yon moun ka ekri m, bonswa. Mwen menm sa se mesaj pa m nan kounye a, m ekri bonswa. Bonswa. Mesaj ou vle, si moun nan di w salut, ou ka mete salut osi, bagay, yon bagay konsa. E Clientes estão agora. E padon pou reklam nan. Kounye a la, moun nan ka mande w kòman w ye. Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Sa se mesaj yon moun ka ekri w. Kòman w ye? Ou menm si w vle reponn, ou ka di mwen byen. Mwen byen, e ou menm? Egzanp, e ou menm? Mwen byen. Ah, padon. M bliye byen an. Mwen byen, e ou menm? Mwen byen, e ou menm? Fòs mesaj ou vle anrejistre sou pwogram nan. Padon ankò pou reklam sa k ap pleye monte a. E sa se WhatsApp mwen. Sa se WhatsApp mwen. Sa se WhatsApp mwen. Kounye a la, m pral eseye voye yon mesaj sou yon lòt WhatsApp. Pa bliye si toutfwa ou online sou WhatsApp la, li pa ap reponn mesaj lan. Men si toutfwa telefòn ou etèn, e depi ou online, l ap reponn mesaj lan. E gade byen, m pral di bonswa sou yon lòt WhatsApp. Bonswa. E vwala. Lè m monte sou WhatsApp mwen la, m jwenn mesaj mwen gentan reponn. Bonswa, bonswa. Gade byen, kounye a m desann yon ti tan sou WhatsApp mwen. M pral mande kòman w ye. Kòman w ye? Kòman w ye? Nòmalman, li gentan reponn tout mesaj mwen, li gentan di mwen byen e ou menm. Fòs mesaj, fòs konvèsasyon ou vle anrejistre sou pwogram nan, ou anrejistre tout. Moun nan ka mande w bonjou, ou di bonjou, kòman sa va? mete ça va bien et toi, yon bagay konsa. Tout konvèsasyon ou anrejistre, ou mèt pa ton live, l ap reponn mesaj ou otomatikman. Se te titoryèl sa nou te gen pou ou. Pa bliye abòne nan chanèl la, envite zanmi w, fanmi w, tout frè w yo, tout pitit manman w, frè w, sè w yo, kouzen, kouzin ou yo, envite yo vin abòne nan chanèl la pou lòt titoryèl k ap vini. Nou la pou fè w ri, nou la pou aprann ou, epi nou la pou pote plezi pou ou chak jou. Se te zanmi pa w, Jeannot Gilles. Chanèl sa a l ap ede w, mwen pa swete w abandone l, men pase sou li chak jou pou w wè nouvote nou poste. Baw!